Tande byen, m gen enpresyon ke malgre depi plis pase 10 an mwen di nou, Ayiti nou gen la a nou sipoze demonte l pyès pa pyès pou n rekonstwi l, e si pou n demonte l, nou bezwen chanje sistèm sosyopolitik la. Ondirè m tande nou pare pou n al nan menm tip de eleksyon yo. Avèk 350 pati politik yo, menm gagòt la. Sa vle di avèk posiblite pou n genyen 150 kandida a la prezidans, pandan ke la an Repiblik Dominikèn ou konn tande se 3 kandida. Ozetazini ki se yon pi gwo peyi an tèm de sipèfisi ke nou, 2 kandida, a la rigè 3 kandida. Kounye a menm gen 350 pati politik. Èske nou serye? Bon, si jodi a n deside pou n fè yon lòt peyi, pou lòt nasyon respekte nou, kòmsi se twòp? Si yo rele nou sitwayen kòrèk, kòmsi n ap mouri? Tande, an atandan, mwen menm, m prezante l deja a plizyè repriz. Anplis de sa, mwen ekri l, nou menm ak Gwoup Ayiti Tou Nèf la. E nou pare pou n al fè konferans toupatou pou n kontinye prezante l. An paralèl, n ap fè nouvèl klas ekonomik la. Paske menm jan Jean Jacques Dessalines te fè yon revolisyon politik li ban nou libète a nou pèdi l la, nou ka pèdi revolisyon politik la ankò si n pa fè yon revolisyon ekonomik. D'où la nécessité de sa n ap fè la. Yon nouvèl klas ekonomik. Pou ke an paralèl a revolisyon politik ke n ap fè a pou n chanje sistèm nan, fòk nou fè yon revolisyon ekonomik tou pou n kreye yon nouvèl klas ekonomik an Ayiti, pou n sispann enpòte tout sa n bezwen. Yon lòt klas ekonomik ki li menm ap pwodui sa n bezwen, omwen pou n manje. Kòmsi si n sispann manje nan men lòt nasyon ki pa respekte nou, ki pa menm gade nou pou twal pye, ap yon twò gwo bagay? Donk, la m gon lòt mesaj pou nou. Dènyè fwa, m te anonse ke nou pral fè konpayi agrikòl la. Nou fè l. E tout moun wè sa k ap pase. Nou te di fò n fè yon lekòl pwofesyonèl gratis pou sitou pou n fòme teknisyen agrikòl yo. Nou fè l, tout moun wè l, non? E pa vre? Enben, kounye a, non sèlman n ap kontinye tann lòt aksyonè k ap vini pou n ka gonfle bagay la, pou n ka pwodui, pou n sispann achte 4 milya de dola machandiz, sitou manje nan men lòt nasyon ki pa respekte nou yo, 4 milya sa l ap ret nan peyi a. Kounye a nou lòt koze. Tout moun te wè l dènyèman, nou te anonse l. L'usine de transformation plastique. Twòp fatra nan lari a. Nou pa bezwen fè manifestasyon pou n gaye nan lari a. Ann ranmase yo. N ap achte yo nan izin nan pou ke nou fè izin de transfòmasyon plastik la. Nou pare a 70 pousan kounye a la pou ke nou al pito fè tab plastik, PVC, pou n al fè chato do. Lè n fin pwodui fig bannann nan konpayi agrikòl nou, fòk nou genyen gwo kòbèy pou met fig bannann nan. Nou dakò avè m? E se pou sa, kèlkeswa Ayisyen ki gen grand vizyon menm jan ak nou, ki ta renmen fè pati de nouvèl klas ekonomik lan, pou n al pwodui, pou n bay pèp nou manje ke nou fè lakay nou, w ap ekri nou yon mesaj WhatsApp nan +509 47 88 23 23. Pote kole pou ansanm nou fè yon mirak ann Ayiti. Si w poko abone, abone. Si w pa gen lajan pou envesti, ou gon jan w ka bay kontribisyon pa w la. Kòmante ban nou konsèy. E answit, pataje mesaj la san rete pou lemond tande ke Ayiti gen lòt kategori de moun. Se Dieumery Pierre Louis, non an pa chanje, e sonje nimewo WhatsApp la +509 47 88 23 23.